Bonjou, bonswa, depandamman de lè w ap gade videyo sa a, e ou sou chanèl Edmondo Haiti. Nouvèl la konplike nan peyi Dayiti, tout swit aprè asasina prezidan Jovenel Moïse la, gen anpil manda damne kont yon sèten endividi ki ta va enplike nan zak asasina sa a. Donk, swit aprè asasina sa yo te vin arete anpil bandi ki te fè pati moun ki te asasine prezidan repiblik la. Fòk nou di w aprè sa, aprè ankèt dcpj mennen, yo fè konnen gen anpil, anpil lòt moun ki ta va konn, ki ta va enplike nan zak sa toujou, ki konn fè reyinyon avèk bandi yo. Donk, genyen sèten nan mèsenè sa yo ki ta va site kèk non moun nan dènye semèn sa ki sot pase la, ki ta va fè konnen ke jan de moun sa yo ki konn toujou patisipe nan reyinyon ansanm avèk yo. Nan mèsenè sa yo ki pale konsa, se te Joseph Vincent li menm ki pale, gen osi Pastè Sanon ki pale tou. Donk, li fè konnen ke, dans un premier temps, yo te pale de yon Jean Robert Balthazar. Dans un premier temps, yo te pale de Jean Robert Balthazar ki te toujou patisipe nan reyinyon yo, ki enplike osi nan zak asasina sa. Donk, non sa a, li menm li vin vire. Alò, nou pa konnen ki sa k vin pase. Donk, non an, olye de Jean Robert Balthazar, li chanje an Liné Balthazar. Donk, kesyon k ap poze, èske se yon, èske gen yon men politik ki rantre nan ankèt la? Nou pa konnen, se youn nan gran kesyon k ap poze jiskaprezan. Donk, fòk nou di w, komisè gouvènman li menm li lanse 5 manda nan dènye moman yo la, 5 manda kont moun sa yo ke mèsenè yo menm yo site la. Donk, nan 5 moun sa yo, genyen Liné Balthazar, kòm nou di w, yo te, dans un premier temps, li te Jean Robert Balthazar, men kounye a li chanje, yo fè konnen ke se Liné Balthazar. Liné Balthazar, nou tout konnen, se dirijan pati politik sa ki rele PHTK, Pati Ayisyen Tèt Kale a. Donk, nou genyen osi òm dafè Samy Handal. Samy Handal, yo ta va fè konnen ki enplike osi nan zak sa. Genyen ankò, genyen Paul Denis, dirijan pati politik ki rele Inifòs lan. Yo fè konnen ke misye li menm li patisipe tou. Aprè sa genyen 2 pastè ki se pastè Gérald Bataille epi aprè sa gen pastè Gérard Forge. Alò se 5 dènye manda damne sa yo ke komisè gouvèneman li menm li deplwaye, sa vle di pou ta fè, pou ta va fè e pou ta va mennen endividi sa yo nan pakè a pli vit ke posib. Donk nou pa konnen si se Èske genyen vrèman men politik ki dèyè dosye sa yo? Nou pa konnen, men jiskaprezan, se lè yo rive anba a ke yo menm y ap konnen, n ap konnen èske genyen men politik ki kache dèyè l vrèman. Yo repwoche nèg sa yo de tantativ dasasina, vòl a men ame e dasasina. Se sa yo repwoche mesye sa yo ke yo mete manda damne dèyè yo. Donk, Liné Balthazar li menm, li reyaji, li reyaji sou antèn Magik 9, ansanm avèk Jefra. M ap envite w tande l pou pa di se mwen menm ki di. Pou pa di se mwen menm ki di, m ap envite w tande reyaksyon Liné Balthazar sou kesyon manda damne ke yo menm li menm li aprann ke komisè gouvènman an mete dèyè l la. Donk, m ap envite w tande Liné Balthazar. Se aprè mwen vin analize sitiyasyon an, mwen vin wè ke se pa yon, si se yon blag, se yon trè movèz blag. E m pa fin konprann. Mwen dotan plis pa konprann ke mwen okouran, mwen tonbe sou yon pwosè vèbal drese pa le juge de paix de Pétion-Ville ki t ale rann li sur les lieux, sur requête, sur demande du commissaire du gouvernement. E lan pwosè vèbal sa a, yo konsinye deklarasyon de yon sèten mesye Joseph Vincent. E mesye Joseph Vincent, li di li te kontakte pa yon Balthazar, men se pa Liné Balthazar. Donk, Mesye Joseph Vincent site non Jean Robert Balthazar, di Bob Balthazar, se pa Liné Balthazar. Donk, kounye a, poukisa yo sibstitiye non Liné Balthazar a la plas de non Jean Robert Balthazar? Donk, se la grann kesyon pou n poze nou. Donk, sa se lè fè ke mwen konstate. Se ke pwosè vèbal jij de pè sur lequel commissaire du gouvernement lanse manda damne kont mwen, li site yon Balthazar, se Jean Robert Balthazar, di Bob Balthazar, se pa Liné Balthazar. Donk, kounye a, m an dwa de me demander, èske se yon erè volontè? Èske se yon manipulation de l'enquête pou yo bwouye ankèt la, comme on a tendance à le croire? Donk, se lan sa nou ye. Donk, ann nou di trè klèman, le fait, mesye Geffrard, c'est que Balthazar yo site, ki enplike lan asasina de Jovenel Moïse la, se pa Liné Balthazar li ye. Donk, yo pa ka, Jean Robert Balthazar pa ka transfòme an Liné Balthazar. Donk, kounye a la kesyon pou nou poze tèt nou, kiyès ki gen enterè pou enplike oubyen fè kwà ke e voye vin bwouye ankèt la sou non Liné Balthazar e sou PHTK? Sa se sa yo rele des motivations politiques, e se sa yo pou nou chèche konprann poukisa gon men politik ki bezwen bwouye ankèt la, bwouye pis la. Mais, quelle est cette main ou quelle serait cette main, monsieur Balthazar? Bon, la première chose, se pou nou gade, pou nou konprann. Bon, m ap gade bagay la trè fwadman, trè serènman. Kiyès ke, ki moun ke diskou Liné Balthazar ap kenbe depi un certain temps deranje? Paske, un, Liné Balthazar, depuis un certain temps, au nom du PHTK, di ke li pa dakò avèk pwojè de konstitisyon ke gouvènman t ap mennen, et cela du vivant du président Jovenel. Liné Balthazar, au nom du PHTK, di ke li pa dakò avèk jan y ap fè referandòm. Liné Balthazar di, au nom du PHTK, di ke li pa dakò avèk CEP k ap prepare eleksyon pike kole e yon referandòm ki antikonstitisyonèl. Donk, diskou sa a deranje moun. Li te deranje moun du vivant du président Jovenel. E la journée du 6 juillet ke m di, ke m te pase 3 zè t ap diskite politik avèk mesye prezidan Jovenel, se de divèjans sa yo nou t ap diskite e nou te jwenn yon pwen dakò. Donk, ke kounye a, diskou, posti sa a, nou pa chanje. PHTK pa chanje de pozisyon pa rapò a pwojè nouvèl konstitisyon an, paske nou kont pwojè nouvèl konstitisyon an an leta, paske se yon pwojè de restauration de la dictature. Nou pa dakò pou y ap fè yon pwojè de nouvèl konstitisyon ki transfòme, ki konfye tous les pouvoirs à un président de la République, ki alafwa prezidan, chèf deta, chèf de gouvèneman, chèf de lame e ministè de la defans, chèf de, e yo transfòme parleman an yon ansanm dajan egzekitif, pa gen parleman, pa gen okenn enstitisyon endepandan. Aprè la disparition du président Jovenel Moïse, gen yon sektè ki depi trè, domine moun ki, mesye Geffrard, y ap di, oh wi, se la famille politique du président Jovenel ki asasine l. Donk, kounye a, yo jwenn ou jwenn, gon sèten Bob Balthazar non site, yo transfòme non Bob Balthazar an Liné Balthazar, pou yo ka fè kwè ke se PHTK. Men nan ka sa, se pa yo, yon segonn Roberson, se pa yo, se komisè gouvènman Pòtoprens lan, mesye Mèt Claude ki fè l. Èske l ka twonpe l a se nivo? De fason flagrant konsa? Nou pa kwè ke komisè gouvènman fè yon erè, donk se yon desizyon politik, e nou pral chèche desizyon politik sa dèyè moun ki dèyè yon pwojè de nouvèl konstitisyon, de referandòm, de eleksyon pike kole, e tout moun konnen ke moun ki dèyè pwojè sa a, e sektè ki dèyè pwojè sa yo, se yo menm ki gen, ki estime ke fòk yo fè pote la responsabilité de l'assassinat du président Jovenel sou moun yo estime ki se advèsè politik. An menm tan tou, komisè gouvènman li relve l de minis de la jistis e sekirite piblik. Donk, w ap eksplike nou la, tout, se tout chèn nan ki enplike nan sa ou te kapab konsidere ou menm pèsonèlman kouwè yon erè chanje non Robert e Balthazar an Liné Balthazar? Bon, se, nou oblije pran l kòm yon machinasyon politik, se yon machinasyon politik li ye, e gon enstrimentalizasyon politik k ap fèt de l'assassinat du président Jovenel, paske pa de moun ki panse ke yo kapab itilize le cadavre du président Jovenel pou yo asouvi enterè politik pa yo, e jodi a, yo montre nou ki fòm deta ke yo y ap planifye pou yo mete an plas atravè nouvèl konstitisyon e referandòm yo bezwen fè a. Se yon leta kote yon egzekitif, nenpòt moun gen dwa deside sal nenpòt kèl endividi. E donk, jodi a, yo mete yon bonèt sou tèt yon responsab politik, se Liné Balthazar. Demen, si Dye ve, se kapab nenpòt ki. Aprè demen, se kapab yon jounalis, yo pa renmen deklarasyon l ap fè, analiz l ap fè, yo mete yon bonèt sou tèt li. Donk, se jan de deriv sa yo ke nou menm, nou panse ki grav e PHTK kanpe kont yo. E moun ki aktyèlman lan pouvwa panse ke yo kapab itilize kadav prezidan Jovenel Moïse à des fins politiques pou yo asouvi pwòp anbisyon politik pèsonèl pa yo. N ap toujou kanpe anfas yo. E PHTK ap toujou pòte l pati sivil, paske prezidan Jovenel se eli PHTK li ye, e PHTK kòm pati politik ap pòte l pati sivil nan pwosè ki pral fèt la nan. Men an menm tan tou, Mesye Balthazar, ou te pran pozisyon klè an favè Ariel Henry pou l vin premye minis. Gen menm akò ou te siyen pou sa, pou ke l te vin premye minis. Donk, kèlke pa, se yon moun ke ou te fè yon minimòm de konfyans, de kredi pou li premye minis. Kòmkwa m wè kounye a la se li w ap denonse wi la ki ta gen yon verite. Paske si pou n avanse vè referandòm nan, on segond wi, on segond wi, on segond. Si pou n avanse vè referandòm nan, se atravè li menm, piske se li menm ki chèf aktyèlman la. Se li menm k al rankontre avèk komite k ap travay sou konstitisyon an. Donk, kòmkwa m ta wè se li menm w ap kritike kounye a la. Et Bedford Claude, c'est le commissaire du gouvernement. Ki releve l de gouvènman an. Wi, ede nou klarifye sa yo. Ede nou klarifye, silvouplè. Wi, mesye Geoffroy, pa entèprete sa m ap di yo. Non, nou poze kesyon pou w kab eksplike nou. Mesye Ariel Henry, se yon premye minis ki vin pran chaj dans des conditions que l'on sait, e nou konnen ke se yon demach politik dans laquelle PHTK te enplike, ki amne mesye Ariel Henry kòm premye minis à la tête d'un gouvernement de sa n ta rele d'un début de consensus. Men, à la tête, lan gouvènman sa, gen plizyè fòs politik, dont les forces politiques ki bezwen kontinye pwojè nouvèl konstitisyon avèk referandòm nan. Donk, e jiska prezan, yo trè aktif, e se sa ki eksplike tirayman à l'intérieur de ce gouvernement entre des forces politiques opposées ki pa wè bagay yo de la même façon. E nou kwè ke moun, fòs politik ki rasanble yo dèyè ce que le ministre des Affaires étrangères actuel, mesye Claude Joseph, te rele les jovenelistes, les amis de Jovenel, ki vle kontinye le projet de nouvelle constitution et de référendum, e jan yo vle fè l la, se moun sa yo ki yo menm antre lan on projet de sabotage, un, de l'enquête, de sabotage du Premier ministre Ariel Henry dans sa volonté de mettre en place un gouvernement de consensus. E nou menm PHTK, nou enplike autour de Premye Minis Ariel, lan recherche d'un accord politique large pou mete an plas yon gouvènman de large consensus ki pou pèmèt nou ale et dans des élections crédibles avec un nouveau CEP et de nouvelles institutions. Wè. Donk, nan sans sa, se yon batay politik ki angaje, e se poutèt sa, e ceux ki, moun ki kache dèyè pwojè nouvèl konstitisyon sa yo, nouvèl konstitisyon referandòm nan, yo menm y ap itilize politikman resous politik ke yo genyen nan pouvwa pou yo sabote pwojè de mise en place d'un gouvernement de large consensus autour de Ariel Henry. Donk se lan sa, se lan dinamik sa ke PHTK et d'autres partis politiques enskri, e se dinamik sa ke yo pa vle, men moun ki gen men yo tranpe lan manèv politik ki pou fè ke ap asosye PHTK a asasina Jovenel Moïse. Donk se de moun ki vle ke kreye dezòd, kreye, fè ke an sòt ke le projet politique consensuel ke nou bezwen mete autour d'Ariel Henry a pa mache. Donk, e sa, il faut, sa, se yon bagay ki trè, trè klè, e nou menm, PHTK, y ap toujou jwenn nou an fas yo, paske nou, nou pa pral enskri nou lan okenn pwojè de restauration de la dictature lan peyi nou an. L'ancien président Martelly partage votre ligne et votre lecture, monsieur Balthazar, ou pas? Sa se lekti PHTK, e PHTK dans sa globalité pataje lekti sa. Paske nou, fò nou byen konprann ke se batay politik ki kòmanse e malerezman gen de moun k ap anplwaye de metòd nan batay politik la ki pa regilyè. Nou di gon tantativ de ke pou moun itilize l'émotion ki liye a kondisyon de disparition du président Jovenel Moïse, pou yo itilize emosyon sa a des fins politiques. Or, il se trouve que moun ki vle itilize sa yo, ki regwoupe yo sous le vocable de les amis de Jovenel, les jovenelistes, oubyen, moun sa yo, se de jan. Donk, nou kapab remake Liné Balthazar li menm li pa kache verite ki ta va fè konnen ke li se youn nan dènye moun ki te reyini avèk prezidan repiblik la. Yon reyinyon ki te dire anviwon 3 zè de tan kote yo t ap diskite sou kesyon chanjman konstitisyon an e avèk eleksyon ki gen pou fèt nan peyi a. Donk, Liné Balthazar li menm li toujou fè w konnen ke li pa t janm dakò avèk kesyon e chanjman konstitisyon sa a e anplis jan eleksyon pike kole sa a pral fèt nan peyi sila. Donk, n ap raple w ke genyen plis pase 44 mèsenè ki deja nan men lajistis k ap reponn kesyon e answit moun kontinye, anpil manda kontinye ap mete dèyè yon seri de moun ke yo poko retwouve jiska prezan, genyen yo pa jwenn ditou. Donk, lajistis kontinye ap fè travay li. Donk, fòk nou di w genyen jij de pè sa, jij de pè Petyonvil la ki se Clément Noël, ki kontinye ap resevwa anpil menas de mò, l ap resevwa anpil apèl kote y ap pwomèt li, y ap di li, yo di l retire de non nan lis nan pwose vèbal la, li pa vle retire li. Donk, yo fè l konnen ke yo konn tout kote pou l pase pou l al lakay li e kote pou l pase pou l soti, tout bagay sa yo, se jan de menas sa yo. E jij de pè sa li menm, l ap resevwa nan moman n ap pale la. Donk, n ap raple w se jij de pè sa li menm ki te fè tout konsta anlè Petyonvil, kote ke yo t al gade kote tout mèsenè sa yo menm, yo te fè desant nan yon kay, kote ke James Solay li menm li te genyen plis ke yon mwa nan kay sila. Donk, se la nou rive avèk enfòmasyon an. N ap di mèsi a ou menm ki te gade videyo sa jiska lafen. N ap di mèsi, a la pwochèn pou yon lòt nouvèl videyo.